Fidèl ou menm, ou kwè sa manman w di a. Ou konnen m t ap fè yon bagay konsa. Depi dat m ap viv a Èske mwen m ka fè manti tou mwen menm? M ka fè manti mwen menm? Depi dat m ap viv a Mangè, m pa t ap janm fè yon aksyon konsa. Dayè tout sa m gen, se pou ou, se pou Mangè. M pa t ap janm. Dayè nan tèt ou l ye, m pa t ap gade w okenn jan, nan tèt ou l ye. Se zen w ap fè, zen. Maladi manman w genyen, di l di doktè l. E mari l, li sonje kilè l jwenn mari l. So guys, lè nou vin la nou pral fè yon zo prank, so ann rete branche pou wè kijan ti tèt prank lan pral ye, ok. M pral fè kòmsi m nan diskisyon a Mangè, Mangè ban nou frekan avè m nan mall lan, ok, pou m wè ki reyaksyon Ayan ap gen. So guys, rete branche, pa bliye abòne si w poko fè sa. Ok. Yeah. L ap dòmi. Kenji, put your seat belt on. Okay. Mande manman w e manman w k ap pale avè w. Ou pa ka di mande manman, manman w k ap pale avè w, la ou k ap fè frekan avè l. Se ou ki kòmanse manke, ou pa ka di mwen k ap fè frekan avè w, m pa di w anyen. Dayè m pa yon moun ki konn bagay. Nan kisa m kòmanse a? Pa gen istwa. Pase la manman. Kisa k ap di m? Ann ale non konpè m al lakay mwen. Sa nou gen n ap pale la? Mwen menm gen dòmi wi. Mwen fini mwen. That's why, Daddy. Sa pase la? Pase al bay prese depoze m lakay mwen. Sa gen la mwen? Depoze m lakay mwen, mwen nan radòt. Sa gen la Vali? M pa konnen non, m pa konnen. Moun just pa vle di ki sa k gen pale. Yon kòb pou Fali ban mwen dan la, mwen la vin fè enteresant, m ap fè makak. Fè grimas. Bon, ou konn, èske m te gen kòb? Èske w konnen m te gen kòb? Ki enteresant m ta fè? Bon, m pa gen kòb, ki kòb pou m te bay la? Mezanmi! Nono gad on sezisman! Ki kòb, ki afè kòb sa? Fè nou konnen mwen m pa moun ki konn nan cho nan afè moun pou di mwen m son moun ki bay nan afè moun. Nou konnen mwen, nou konnen mwen, nou konnen mwen. Bon, mwen dòmi la men, ti dòmi non. Mama, mama, hot star. Ebyen, ou pa chan dan, dèyè lajan manke nan menm pou Fali ban m 20 dola, mwen wè se enteresan pou mwen la fè mwen Fali ap gade mwen yon jan. Enzel, ou kwè bagay sa, si w konnen m t ap fè yon bagay konsa. M pa timoun piti non Fali. Bon, m di, ou pa t gen ase kòb? Mwen sa m vin achte a, m vin achte yon bagay ki vin pi chè. Ban mwen 20 dola pou m ka mete sou kòb la pou m ka achte sa m ap achte a. M wè l ap gade m. Mange m pa t ap gade w ankenn fason. Pa pase devan pitit ou a la pou w ap vin mete pase genyen. M se yon timoun piti m ye. W ap met pase genyen. M ap met pase genyen. Ou konnen m se yon moun konsa m ye mwen menm. M dè lè m konnen bon defwa ou konn kiyès mwen ye. Ou konnen m konn nan deran nan tripotay a moun. Tou se devan m w ap gade m yon jan se nòmal pou m mete m sou menm. M pa t ap gade w ankenn jan. M pa timoun piti. M pa t ap gade w ankenn jan. Se paske m pran kòb la nan men w, e paske m pa t genyen l nan pòch mwen la wi. Paske tout kòb mwen nan pòch mwen, m pa t ap vin mande w kòb. Se sèl sèvis m pa konn rann moun. Fidèl ou menm, ou kwè sa manman w di a. Ou konnen m t ap fè yon bagay konsa. Depi dat m ap viv a Èske mwen m ka fè manti tou mwen menm? M ka fè manti mwen menm? Depi dat m ap viv a Mange, m pa t ap janm fè yon aksyon konsa. Dayè tout sa m gen, se pou ou, se pou Mange. M pa t ap janm. Dayè nan tèt ou l ye, m pa t ap gade w ankenn jan, nan tèt ou l ye. Se zen w ap fè, zen. Ou konnen m se yon moun ki renmen fè tripotaj, fè zen. konnen m se yon moun konsa? Men, koupe sa, an gen nan pale anpil konsa pou ti bagay pou pase pou 20 dola? Oh, ou serye? Egzakteman pou 20 dola, m pa t ap fè yon bagay konsa. Ou pa t ap fè yon bagay konsa epi lè fini epi se l ap gade m, ap gade m dwòl tankou m se yon moun m pa konnen. M pa konn kote m pa t ap gade w dwòl, se ou ki di m t ap gade w dwòl. Gen lè konn se yon ti bebe m ye. M gade dwòl. M pa konn non, mande manman w, manman w ki di m t ap gade l dwòl. Èske lè w a li pa ba ou l? M pran li paske m sanwont. Paske m pa t genyen, m pa t genyen li, m oblije pran li, men apre sa menm, m pa t ap pran lè fin lè m rive lakay la, m a remèt Fali 20 dola, gad yon tenten. M wè Fali 20 dola. Kòman m fè pa remèt li a? Kòman m fè pa remèt? Se wè w pa wè jan Man gè, lang ou pa lou pou di m pou 20 dola m ta fè di avè w. Nan kisa pou lang mwen lou a? Nan kisa pou lang mwen lou a? E manti m ap fè sou ou, ou konnen m konn fè manti sou moun. Anben e pa devan w m ta di sa, m ta rele Endèl apa, m ta di Endèl sa. Wè machè. M respekte w. Ale. Mwen m pa janm nan voye pale moun, mwen si m ap di yon bagay, m di yon bagay. Fali what? M fini. M di yon bagay, m fini. Bon bagay manman w k ap pale anpil, w ap di m fali, fali what? E mwen pa ap di m ap pale anpil non, m gen rezon ki fè m ap pale. Tande m pa. Wi ou gen rezon. Ou devan pitit ou gen rezon, pitit ou e pou ou l t ap toujou pran. M pa moun ki konn ap pale anpil. Pa kesyon m ap pran pou m ap pran pou mwen. M pa moun ki konn ap pale anpil. Bon, jan w kanpe la. Endèl konnen m pa konn moun ki konn ap pale. Endèl konnen trè byen tou m pa t ap fè yon aksyon konsa. Èske m pran pou pyès moun? Endèl konnen m pa t ap fè yon aksyon konsa tou. M pa pran. Ou pa ta ka ban m 20 dola pou ap gade m mal, sa sa vle di? M pa nan. Ann ale non. Avan m ale fò nou klarifye sa pou mwen. M pa gen anyen m klarifye, fò pa e manman w e Suzanne kanpe. M pral fè wout long sa, m gen dòmi, m pa pral nan strese nan wout sa la. M pran bòs pou talè, pa fè nou de. Mwen m sa w di konsa menm. N ap fè bagay la rive byen, Ebyen kite l pran bòs. pou nou klarifye pou nou fini, pran bòs nan menm fè l ye. What's wrong with you? What's wrong with your mom? Ou pa ka di your mom, Fally, ou pa ka di your mom. Se ou menm, se ou menm, se ou menm ki t ap gade m mal, ou pa ka di. Magè e nan tèt ou l ye. Konbyen fwa m fè derespektan avè w pou lajan? Ou pa t konnen si m t ap wè. Paske ou pa t panse si m t ap wè. Waw. Wè machè. Mwen menm pou moun la. Wap montre m, ou montre m diferan pati de ou menm la kounye a. Mwen menm jan m travay di. Manman w pap montre anyen diferan li menm. Non, ou sa ap pale konsa, just pa, just relax. Ebyen ann ale. Mwen menm granmoun li ye, ki Mwen menm pa granmoun, mwen menm timoun m ye. Ou gen dwa wè w te gade yon jan. E granmoun, de granmoun, de granmoun ki, m di m pat gade li menm jan, pa wè manman w e pale anpil l ap fè. Mezanmi! Nono gade yon sezisman! Oh manmi wè granmoun, mwen m pa granmoun, li ka derespekte m menm pou m rete la pa dan. Sa vle di pou derespekte l back? Li ka derespekte m. Men menm m ap gade l men menm m pa granmoun. M pa granmoun mwen menm. Manman e granmoun m pa granmoun. Èske w panse m te ka vin di, m te ka fè nan kont a mangè pou 20 dola? Nou pa bezwen fè diskisyon an la. Non, w ap pale la kounye a w ap di manman w ka derespekte m. Fè m konprann ou. M pa derespekte manman w, m pa ka aksepte pou manman w derespekte m. Mwen m pa derespekte w non, mwen menm jis pa kontan pou sa w fè m nan menm. Paske mwen konnen mwen m pa moun ki konn nan tripotaj ni nan voye pale moun, si m ap di yon bagay m di yon bagay m fini, si m yon bagay m pa kontan, se nòmal pou m di ke m pa kontan. Sa w gen w ap gade m nan? Men m pa fè, m pa di anyen, m pa di anyen ki dwòl. Tou senpleman, lè m rive lakay la pou m ba w 20 dola. Pa koze. Kounya pou afè yon kòb nou nan 20 grenn dola for what? Exactement, ou pa twouve l weird? Li weird. Depi kilè nou jèn nou manmi, nou pa konn nan bagay konsa. Si m konnen m pa t desann de kite l desann pou kò l. Fali konnen m pa t ap gade. Si e wè pou ta jan Fali fè m sa Fali kouman Fali gade m. Ou konn son moun k ap mande. Yes Juju. Talè manman. E vin rive kòb la, kòb la nan menm nan sa m panse m ta pral achte a. M jwenn li pi chè, kòb la pa twòp men ou gen kòb nan men w, ou te ka ban m 20 dola. M sa w bezwen w ap gade m dwòl. Ann kite sa non. Ou pa wè manman w e Susan, ou pa wè m silans li stil kontinye pale? Ou pa wè l stil kontinye pale? Maladi manman w genyen di l di doktè l. E mari l li sonje ke l al jwenn mari l. E m sonje mari m nan, ou jalou. Ladan, hein? Respè nou fè. Aprè mwen, m la, m goute la, m tou gen dòmi, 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 dòmi. N ap ba, n ap vin mete m nan pwoblèm ankò, m sousi. Pou 20 dola pou n ta vin fache la. M pa pran. Ou pa pran. W ap fè moun sèvi kòlè la kounya. Ou pa pran. Eh, eh. Ou pran byen, bòs. Team Maggie and Fine. Team Maggie and Fine. Di nou Team Maggie and Fine. Ou m pa pran, m di mwen. Team Maggie and Fine. Bon, m pa pran. Ou pa pran. E w ap di m fèmen bouch mwen. Ou pran byen, ou pran byen. M pran. M di w pe la. Eh, ou pran. Ou pran. M pran. Aksyonè, ou pran. M pran. M pa pran pyès. Ou pran. Ou pran byen. Guys, nou pran yo. M ap di nou, depi nan wout la, m gentan menm di, lè m rive la, m pral fè yon prank sou Ayen. Sa vle di la, what? Kisa nou te vle m fè? An m te vle pou m Pou mwen sa w t ap fè? Ou rete la, ou pa di kwik. A vre? Epi yo wè w ti fine, wi, bay. M di w mangè granmoun li ye la. Mwen menm m pa granmoun. Èske m pa granmoun? Timoun ye. Mezanmi. Ou konnen granmoun ou pa granmoun pase? Mezanmi. Kote misye vin pran w bann kawoutchou se li. Sa di, e pa yon gaz? So guys, si w te enjoy ti tèt prank la, pa bliye abòne, mete notifikasyon on, pa bliye nou nan wout pou 5K gang. Ok guys, so apre ti vlog la, m pa konn si vlog la post avan oubyen prank la post avan, but whatever sa w te wè avan, nou konn sa l ye, team Fine and Mange epi that's it! Period. Fini! Pa vre? Epi fini! Epi period! Period. Yon vye diskisyon tèt anba. Tèt anba. De yon 20 grenn dola. Bon, èske n pa t sòti, èske n pa t nan lari? Pale w m pa konnen w ta pral gad manyi m move jan. Egzakteman. Oh, poukisa w pran? M pa pran. M pa pran. Ou pran. M pa pran. M jis mande, w ap pale, mwen m ap pale, m di w pe la. Boy. Kite manyi m pale. Boy, nou pran w, nou pran w nèt. Epi period. Period. Guys, m ap di w mèsi paske sa k te pi enpòtan nan vlog lan ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Pangen Family Squad. Epi, bye!